viv nan yon peyi. Ou pa gen moute, ou pa gen desann. Tout lasent jounen ou chita la, ou pa konn si se pou moute, ou pa konn si se pou desann, epi kou fini ou pa konn sa pou fè. Hein? Bon, kisa pou yon moun fè nan peyi sa? Bon, ou mèt kite l, ou mèt kite peyi a, ou mèt kite l. Kounye a la, kou w kite peyi a, sa w konnen yo pral di? O, entèl dejwe yo pou se entèl. Poutan moun nan konnen l pa konnen. Konnen yo pa konnen. Wi, konnen yo pa konnen. Si yo te konnen, yo pa t ap rive pale konsa. Sa k pale konsa? Monchè Lepè, ou pa konn sa k nan tèt mwen. Ou wè si w te konn sa k nan tèt mwen la, ou pa t ap vin anmède m. Paske mwen pwoblèm mwen anpil. Ki pwoblèm ou gen? Pa gen travay, pa gen moute, pa gen desann. Men Se vre, se vre, se vre. Men jodi a, kou pa kont jodi a, e fèt dèmen li ye. Fèt dèmen kisa? Fèt dèmen kisa? Nan ki peyi n ap viv? Fèt dèmen wi, gason. Fèt dèmen? M pa kwè nan fèt dèmen. Wi, fèt dèmen. Misye ap vin pale m la. Lè m di w fèt dèmen an, se jou pou di tout manman bòn fèt. Non, pa gen bagay konsa, men ki bòn fèt pou kisa? Bòn fèt pou kisa? Gade, li pote w 18 mwa nan vant. Epi li ba w 9 mwa tete. Sa vle di ke ou sipoze ba l lenpòtans. Ou konprann? Nèg la soti kote l soti, antanke yon vye granmoun li vin ap ban m presyon. Hein? M pap janm ka pran sa nan men w monchè. Bon, sa m di w la bagay serye. Non m pa ka kwè w. Wi. Si se yon bagay serye, fon sèman. Fon sèman? Wi. Fon sèman? Wi. Mande Bondye djòl mwen santi. Ah, m pap pran sa nan men w. Jodi a e fèt demen. Non, djòl ou santi deja. M pap pran sa nan men w. Ou pa vle sèman sa? Non. Tonnè kraze m, ou menm ou sou devèl konde. Non, m pap pran sa nan men w. Ou pa respekte granmoun non menm. Non. Sa m di w la, bagay serye, gason. Lepè a fè m leve kanpe. Wi, bagay serye. W ap gen madichon, chita, chita. Chita, w ap gen madichon. Wi, bagay serye m di w la. Bon m di w. M pa pran nenpòt pawòl nan men w la. Bon m di w, monchè. Non, non, non. M pa pran nenpòt pawòl nan men w la. Gade ti peyi Ayiti ap viv. Non, non, non. Sa l te la? Sa l te la? Bon, men sa m t ap di la. Men sa m t ap di la. Soti la, jodi a l parèt oke wi, fèt demen. M mande l fèt demen kisa? An pa moun isit menm. Jodi a e fèt demen, m pa moun isit. Men jodi a pou di tout manman nou. Wi. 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 Bòn fèt. Wi. Wi, wi. Se manman. Nou di bòn fèt manman. E, pa fè m kwè nan bagay m pa t kwè non. Lepè a vin la, l ap plede vin di m tout bagay. Mwen m pa kwè l, pou yon moso kote w soti ou vin fè m kwè nan bagay. Non, men bon, si w fè m kwè, bon, pa gen pwoblèm. Mwen m ap di manman Black Boukan bòn fèt. Se sa l ye. Manman Poulou, bòn fèt. Se sa l ye. Manman Sony MC, bòn fèt. Se sa l ye. Tout manman bòn fèt. Sa l ye la, bann radòt. Bòn fèt manman. A men, fè misye bon mizik la, kiyès ki ka boule mizik la? Sa l ye la. E pa misye? Ou pa ka pa respè pou granmoun konsa. Oh. Men gen moun nan dat sa ki fèmen kè yo. Paske yo pa gon manman pou sipòte yo. M ap di nou sa pa bon, fòk nou lache yo. Paske espri a toujou la ap siveye nou. Mwen pa konn sa m ta ba nou pou m moutre nou. Travay n ap fè yo, kisa ki egale yo. Se pou sa m mande Bondye lanmou chak jou. Pou m ka ofri nou, konsa m ka egale nou.